mesye, bonjou, bonswa, sa pral depann de lè w ap swiv Randevou Mizik. N ap antre lakay nou avèk tan nan mizik ki se l'unité de mesure de la durée musicale. Genyen plizyè figi pami lèkèl ou jwenn wonn e blanch, nwa, epi kwòch, double kwòch. Kounye a nou pral pran definisyon de wonn, li menm ki vo 4 tan. Lè y ap di w yon wonn vo 4 tan, oke, ki sa ki fè w wè li vo 4 tan? Lè w pran nòt la, ou kenbe l ou fè 4 tan. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Sa se 4 tan. Oke? Kounye a n ap pran blanch. Blanch li menm li vo 2 tan. Lè w fè 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Oke? Kounye a nou wè li se 1, 2, 1, 2, 1, 2. Li kenbe l. Kounye a n ap pran sa yo rele nwa la. Nwa la li menm se nwa la li vo yon tan. Yon tan se 1, 1, 1, 1, 1. Enben, lè ou kounye a la ou fin pran nwa, w ap pran kwòch. Kwòch la li menm li tonbe anvan se 1, 1, 1, 1. Sa se definisyon kwòch n ap gade la. Men definisyon kwòch la, oke, li fèt an oval, tout n ap wè li, oke, li 1, 1. Sa vle di li menm li vo demi tan nwa la, se 1, 1. Poutan nwa la vo 1, oke, 1, epi li menm li vo demi tan. Kounye a n ap pran double kwòch, oke, double kwòch la li menm li pi rapid, se 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1, 1. Se tout sa n te pote pou ou, ou menm k ap swiv nou, kontinye swiv nou, epi n ap rive sou ou, epi abòne, ke Bondye beni w.